Bonjou ankò yon lòt fwa, bonswa ankò yon lòt fwa, presye frè nou, byeneme oditè, oditris, rezo sosyalis de patou k ap tande nou, ke lapè e la gras de Jezi Kris vous soit en abondance. Ebyen, se frè ou, Louis Saint Noël, e moderatè ki gen pawòl sou la bonne nouvelle de Jésus Christ, kote vrèman nou nan Jenèz chapitre 3, kote n ap montre w konsekans peche. Ebyen, nou raple aprè Adan avèk Èv te rive fin peche, ebyen nou wè Bondye te mete inimitye antre fanm nan avèk sèpan an, nou di w byen, fanm nan ki se legliz de Jezi Kris, e nou wè sèpan an ki se Satan ledyab. Se poutèt sa nan Jan 8 vèsè 44, pli devan nou pral wè Jezi Kris pral di nan tanp la avèk skrib yo, avèk sadiseyen yo, yo gen pou papa yo Satan ledyab ki mètriye, ki mansonje depi o kòmansman. Ebyen, nou wè konsekans peche rann kè lòm vin andisi, lòm vin rive pa konnen kote yo kanpe, lòm vin rive pa konnen kote yo sòti, kote yo prale, paske lòm dezoryante, lòm vin dejenere, lòm vin pèdi tout privilèj yo te genyen, ebyen, atravè le péché adamique, ke peche sa rive vè chak grenn nan nou menm, men yon sèl fason nou ka rive evite traka sa, pwoblèm sa, sèlman se aksepte Jezi Kris, gen Jezi Kris nan lavi nou. Ebyen, kòman pou n aksepte Jezi Kris? Ebyen, fòk nou jwenn vrèman revelasyon ki nan Jan 6 vèsè 44 la, ki vle di pa gen moun ki ka vin jwenn mwen si se Papa k ban m pouvwa pou m pwonmennen ba li. Ebyen, se konsa vrèman nou wè mond sa, de jou an jou, l ap fè chemen li, li prale de mal an pi, men moun ki genyen Jezi Kris nan lavi yo, yo plis ke venkè, paske Jezi Kris venk lanmò. Ebyen, kisa ki mennen lanmò? Nou konnen se le péché, jan l di nan Women chapitre 6 vèsè 23, car le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Ebyen, se konsa, frè m avèk sè m, zanmi de patou, rezo sosyalis k ap tande m la, ou plis ke beni, paske levanjil kontinye rive nan zòrèy ou, e atravè KPB Info, konesans sou pawòl Bondye, ke w resevwa onksyon, pwisans, ke Bondye miltipliye gras li sou lavi w.